Monchè, gen nèg ki pa gen chans wi. Humm. Anvan w jwenn yon bon vye grenn fanm nan lavi sa fò w redi anpil. M ap gade Shabba, oh my God! Malere sa pa gen chans nan lavi l. Gen fanm ou frekante nan lavi w menm lè w kite fanm nan moun santi bon w ap toujou wont. M pat vle se kòmsi se t on montaj paske m wè on lajan ke moun nan l al pran l mete nan fatra. Men ou konn sak banm pwoblèm nan? Se lè m wè madanm nan ap viv nan gran peyi, li soti pou l kokoratize timoun yo. Ou kapab gen pwoblèm ansanm avèk mari w moun santi bon. Pa janm rantre timoun ladanl. Pou w gen pwoblèm avèk on nèg epi pou pran timoun yo wap kokoratize yo, wap vin fè yo sanble ti bagay. M ka konprann ou kapab gen pwoblèm avèk Blondedy, m pa konn jan bagay la ye. Petèt ke l pa pale avèk Blondedy, ou konnen Ayisyen se konsa, li nan VH1 ansanm avèk Florence e ke l kapab gen pwoblèm ni avèk Blondedy, li pa vle timoun ni pran pa avè l. Pa kont madam, let me tell you something girl. Lè w wè w te marye ansanm avèk on nèg ou te fè pitit avèk nèg la, gen de seri de aksyon kokorat ou anvi fè pou lanmou de timoun yo ou pa dwe fè l. Ou te kapab ou pa aksepte timoun yo sèvi avèk lajan Blondedy bay. Sa se ou menm ou granmoun nan, ou mèt pitit ou. Ou fè sa w vle avè l. Men, parèt, pran, anvan w resi fè videyo kokorat sa, ou di yon pakèt pawòl devan timoun yo. Pede joure mari w, pede joure Blondedy, pede joure tout moun, ke timoun yo pa dwe rantre ladan yo. Yo se de viktim. Ou fè l, non sèlman ou fè yo jete lajan an, ke m pa gen pwoblèm avèk sa, men se ke ou fè yon videyo avè l. Ou di timoun yo jete l, jete l, jete l! Ou fè timoun yo konn tout pwoblèm ou gen ansanm avèk ni mari w, ke lè w t ap chwazi mari w, timoun yo pa t konnen. Ban m tou di w sa madanm e tout lòt fanm ki gen konpòteman grapyay, k ap fè pale mwen menm fanm mal, k ap fè pale fanm eklere mal, kite m di nou. Lè w wè w gen tanperaman sa a, gason p ap ret avè w, gason pa bezwen w. E menm lè gason an pa avè w ankò, ou toujou ap fè l wont. M ap sonje yon videyo Shabba te pibliye, li di konsa li renmen w, ou renmen l, men li menm avè w nou p ap janm ka viv. Daprè ou menm, kòman w santi Shabba santi l devan zanmi pa l yo? Se pa Rendy Perfect li ye wi. Lè w se fanm eklere, gen pwoblèm ou gen ansanm avèk yon moun, ou oblije plenn. Si mwen menm al ranmase yon kokorat la m fè pitit avè l, timoun yo pa dwe peye sa. Ou pa dwe foure timoun nan relasyon w, nan pwoblèm ou gen ansanm avèk nèg ou, nan pwoblèm ou gen ansanm avèk ansyen mari w. Anpil nan nou kenbe timoun yo, n joure yo ras papa. Li te bon pou ou? Poukisa se li w te damou? Kòman w fè fè 2 pitit avè l? Jounen jodi a ou pa gen egzanp sa pou w ap voye e sa k dwòl la, ou monte nan yon live w al eksplike kòmsi ou tèlman gon bèl aksyon w fè ladan l, ou tèlman gon bèl bagay ou fè, ou te mèt te bèl fanm, ou te mèt te gen bèl machin w ap woule, ou mèt te nan bèl kay, ou mèt te nan VH1, m ap di w sa devan kominote ayisyèn nan, ou se youn nan pi gwo kokorat sal ki gen sou rezo yo. Wi! Ou fè yo anvi pale fanm mal. Se pa tout fanm ki konnen lè mwen menm ansanm avèk mari m gon pwoblèm pou m foure timoun yo ladan l. Timoun yo pa t mande nou fè l. Jounen jodi a lè w ap regle pwoblèm ou, ou pa bezwen foure timoun yo ladan l pou di al jete lajan, ou fè yo manyen l. Quelle histoire? Ou fè yo manyen lajan an wi. Nou toujou wè moun nan dyab. Nou toujou wè moun ap fè vye bagay. Nou toujou panse moun ka manje w. Moun pa ka manje w. Se aksyon kokorat ou a ki grapyayitize w madanm. E pa premye fwa w ap fè sa. Avèk mari w ou bezwen moutre se ou k ba l rezidans. Ou pibliye tout bagay ki kòmsi ki ta dwe secret. Ou pibliye yo sou rezo yo. Madanm, leve sou eskanp figi w. Jounen jodi a, mari w pa bezwen ap di poukisa l te met kokorat sa nan lavi l. Yo pa bezwen panse tout fanm se grapyay, se grizèt yo ye. Jounen jodi a, pa okipe pyès moun k ap bat bravo nan sa. Ou ka fè plis ansanm avèk pitit ou. Fè yon bagay pou yo fyè de ou menm. Ou kapab leve w al kriye an prive. Gen bagay ou pa vle, men pa foure timoun ou ladan l. Ki konpòteman ou panse timoun sa pral gen nan lekòl? Depi l nan kont ansanm ak timoun, l ap pete zen, l ap joure yo. E se la yo pral gade nou kòm ti nwè. Kounye a w pral di konsa yon peyi rasis. Non, se konpòteman w ki rasis. Ou gen pwoblèm avèk Blondedy, ou pa vle pitit ou manyen lajan. Let me tell you, kite m moutre w kòman w te dwe fè sa. Timoun yo di yo grangou, yo di yo gen kòb yo pral achte. Ou gen sèlman pou w annik di, yo di w yo gen kòb. Se vre, nou te gen kòb? Wi, kote n te jwenn li? Blondedy ki ba nou l. Really? She gave you money? Yes. Ok. Ban m kòb la, m ap achte pou nou, mwen menm ban m kòb la. Ou pa bezwen kite yo konnen ki aksyon w ap fè. Ki laj timoun yo? Ou pa ka foure yo nan kont ou. Ou pa ka nan kont ansanm avèk mari w pou se timoun yo w ap fè parèt. Non. On pèp ki sitèlman jouda k pral bezwen konn vizaj timoun yo, ki pral di tout pawòl sou yo. Madanm, leve eskanp figi w, moutre Shabba antanke atis, li te fè on better job than that, li te travay pi byen ke sa. Jounen jodi a, zafè gwo bouda, zafè bèl kay, zafè VH1, yo pa gen enpòtans depi w se on kokorat. Se on mond jounen jodi a, depi w gen lajan, y anvi pote w sou tèt, men gon kote w rive w gen limit. Madanm, poukisa w pa janm pale sou rezo a, chak ou pale se on plon gaye? Se aksyon kokorat ou fè. Pyès moun pa di w manyen. Antanke fanm, pa gon fanm ki di w non, nou menm nou pa vle. Jounen jodi a nou pa dakò. Gade Marjorie Boutik Séduction. Se nan tèt pèp ayisyen ap pote l, sispann devalorize Shabba. He deserve better than that. Moutre ke l te annafè ansanm avèk yon fanm eklere. Ke jounen jodi a lè n ap pale pou se Shabba n ap joure, pou se pa ou menm madanm. Leve eskanp figi w. Oh my God! Pou pran timoun yo pou fè al jete lajan, ou fè videyo, ou fè tout moun wè poutèt ou gen pwoblèm ansanm avèk yon moun, epi w tou pwofite divèse pou w di konsa ou l gen lajan, se bay li bay moun pou lajan. M p ap janm wè Le jou Blondedy Ferdinand vin fè aksyon kokorat sa mwen menm menm fanm santi bon mwen menm k ap kase met nan men l sou rezo a jiska prezan l poko banm bò pou m kase met nan men l non mwen tande moun di m tande moun di fè sesi sela li menm pou l parèt a men pa l ou ta bay Veronica yon lajan ou panse Blondedy t ap aji konsa hehey l ap pran timoun ni l foure l anndan chanm ni l pase yo pa dèyè l konn kilè pou l koresponn se sa yo nou pa konnen an. Nou gate sosyete a jounen jodi a e depi mesye yo ap pale yo pran tout moun pou yo mete nan menm panye no Lynn pap janm fon bagay konsa mwen menm m konn kijan poum jere pwoblèm mwen avèk nenpòt moun m nan kont timoun pa ladanl ou pap janm wèm foure timoun ladanl sispann madanm leve eskanp figiw ou te madan on atis moutre w ka fè pi mye ke sa si w pa konn nonm non pam Celine. M se fanm k ap goumen pou n gon lòt sosyete. M se fanm ki moutre se pa tout tan se grapyay sèlman mesye yo genyen. Moutre ke Shabba te fè on bon chwa. Moutre ke se Shabba k pa bon. Moutre ke se Shabba k pa ka viv avè w. Men pa fè moun di mesye, Shabba pa t ap janm ka ret ansanm ak grizèt sa. An depi de tout wotè ou kapab ye, ou konprann? E tankou yo di w kana, nenpòt kote l rive l ap toujou kana. Madanm please, sispann fè aksyon sa yo. Se mwen non pa m se Lynn.